Bonjou, bonswa entènèt, se yon plezi jodi a pou nou la ankò yon fwa e nou remèsye w paske ou chwazi Chance the News kòm yon chanèl de referans, yon chanèl ke ou ka fè anpil konfyans. E nan moman sa tou nou gen yon nouvèl ki trè enteresan sou Kanada, se yon peyi ki renmen Ayiti anpil e li pote yon bòn nouvèl pou tout Ayisyen k ap viv o Kanada e an patikilye Ayisyen k ap travay nan pati medsin yo. Ayisyen sa yo gen kapasite pou yo jwenn rezidans. E pa bliye abòne avèk chanèl lan, subscribe, epi ale nan ti klòch la, epi abòne. Ann rete nan aktyalite moman, nou konnen premye janvye se yon gwo dat pou Ayiti, se dat endepandans peyi a. Nan okazyon sa, Premye Minis Kanada a te pwofite salye peyi a, li te salye tout Ayisyen an jeneral. E nou konnen Kanada gen yon amitye ki trè close avèk Ayiti, se yon bon zanmi Ayiti, se pa yon zanmi k ap trayi Ayiti depi lontan e se youn nan peyi kote yo gen plis respè pou Ayisyen sou latè. Epi nan okazyon sa a, prezidan an te deklare ke li pral bay anpil opòtinite avèk Ayisyen k ap viv o Kanada yo, sur le plan résidentiel. Gen anpil Ayisyen k ap viv o Kanada ki te travay pou sove anpil vi Kanadyen. N ap swiv, pandan tan kowona, te gen anpil Ayisyen ki t ap travay pou ede sove vi anpil Kanadyen. E prezidan an te gen rekonesans sa, se nan okazyon sa li te deklare ke li pral ede anpil Ayisyen k ap viv o Kanada jwenn rezidans yo. An patikilye, Ayisyen k ap travay nan pèsonèl medikal yo. Ayisyen sa yo, yo gen chans pou yo jwenn rezidans yo. Se yon bòn nouvèl pou Ayiti. E li te respekte ewo sa yo tou ki te goumen pou ba nou yon peyi konsa. San ewo sa yo, nou pa t ap gen yon Ayiti jan ke nou gen Ayiti jodi an la. Se nan menm tan sa tou, li te deklare ke l ap bay yon kantite vaksen avèk anpil Ayisyen, epi ke pou nou jwenn yon opòtinite pou nou jwenn sa k rele kanpay de vaksinasyon, paske nou pa t gen lajan pou sa vre. A vrai dire, nou pa t gen lajan. E se yon gwo èd li vle bay avèk anpil Ayisyen, paske nou pa t gen kapasite pou sa tou. Se yon bòn nouvèl pou tout Ayisyen k ap viv o Kanada. Sistèm de vaksinasyon sa a, nou pa gen de materyèl nan peyi nou, pa egzanp, pou nou pwodui, men li la pou li fè l pou nou. Mèsi paske nou te swiv chanèl la, m ta swete ke nou abòne pou nou jwenn plis videyo k ap ede nou, subscribe epi al nan ti klòch la pou ke nou tèmine.